Misye gen album ni la kareman rèd wi. Mathias se nèg fè nèg rè mesye. Misye gon fason li fè n ri pandan l ap ansenye n on seri de leson. Mathias Dandor, mèsi paske w avè n ankò yn fwa. Bonsoir et bienvenue. Kòman nou ye frè? Chapo TT, m kontan antre nan show a, m ap salye diferan gwoup moun ki branche nan moman, entènot yo, moun ki nan tout rakwen peyi Dayiti, patikilyèman moun Site Solèy, moun kote m sòti yo. Mèsi anpil Mathias. Aprè midi an, nou pap rete anpil, men m wè gon deba ki kenbe aktyalite a. E gon ti foto ki sou ekran ke moun yo gen dwa gade l anpil. Se foto lòske nèg sa yo t ap byen pase nan Palè Nasyonal, Ti Djo, Kato, yon pakèt lòt ki t ap byen mennen nan palè an. Finalman, gon zen t pete la antre Bicha ki anvi, Ti Djo Zeni dabò ki anvi avili, e Bicha ki anvi rekadre Ti Djo, e sitiyasyon vin parèt konplike. Ta sanble atis yo la vin montre vrè vizaj yo pa rapò a kriz peyi Dayiti e w te swete w menm kòm atis pou pote yon presizyon, fè yon ti pwen autour de cette affaire, paske m sonje tou w te fè pati de fowòm atis yo. Pale ak peyi a Mathias, kisa bagay lan ye, kisa w konnen de sijè sa, depi yè ki kenbe rezo yo la, depi avan yè menm aprè yon emisyon ke w te fin patisipe nan Maten Deba. Kòman bagay lan ye Mathias, pale ak peyi a. E m ap kòmanse pa di ke fòk te gen yon bagay konsa pou verite te klewonnen sou tout sa k te pase pandan dènye moman sa yo. M ap raple m, mwen se youn nan atis ki te sou fowòm sa a, sou envitasyon King Kino, ke m ap salye. E se de pa fowòm sa a ki vin akouche Matyas sa, militan an, moun ki plis preyokipe l de reyalite an, paske yon fason ou yon lòt li te trè enplike. Alò, jodi an, sa m vle moun yo konprann, se ke sa k ap pase sou rezo a pa inosan. Sòti sa yo, pale anpil sa yo, yo pa inosan. Premyèman, depi nan fowòm nan, m te konsyan ke gon reyalite, se ke pifò atis ayisyen yo pa gen enterè lan Ayiti. Yo plis, anpil nan yo gen lwayote yo anvè zanmi yo, anvè kolonn yo. Kòm natirèlman Ayiti se yon peyi klanik, yon peyi klan, kote moun ap defann zanmi yo, kote y ap defann pwòch yo, y ap defann pwòch yo, kote atis yo genyen 3 sektè yo trè pwoteje, youn ladan yo, mwen pa gen pwoblèm ak yo, pa egzanp, moun gay yo, omoseksyèl yo, m panse ke atis yo trè pwoteje yo, men sa pa deranje, piske nou yon sosyete trè ouvè, nou gen tout moun ki konsome nou e moun yo dèfwa se viktim yo viktim de jan seksyèl yo. Mwen pa gen twòp twòp pil pakèt bann pwoblèm ak sa. Pwoblèm mwen chita sou lè atis, malgre tout sa k ap pase nan sosyete a, kontinye ap defann dilè dwòg yo, paske anpil atis swete ta gon dilè dwòg ki vin akonpanye yo nan kad karyè yo. Men tou atis yo tou makònen plòtonnen lonbrit yo ak politisyen, si m ta vle ajoute yon katriyèm sektè, ak boujwazi a. De la, lè m te antre nan fowòm nan, m te malveni, trè malveni, paske m panse se mwen menm ki prèske pa t parèt twò gen plas mwen la. Paske klas ak kouch moun ke m reprezante yo pa twò sou moun. Mwen sot Site Solèy, sa vle di m se yon kokorat de renon. Kote m sòti a pa dakò m ta bon moun, paske yo pa kreye kondisyon pou m ta bon moun. Pa gen inivèsite, pa gen lekòl pwofesyonèl, gon seri de bagay ki pa genyen, ki pèmèt ke sousi pou ta vin bon moun nan, pou ta vin bon moun lè w sot kote m sòti a, fò w sa travèse anpil pas dlo, anpil pas koripsyon, paske blòk kote nou sòti a, yo pa pote lekòl pou nou, men yo pote zam pou nou. Yo pa pote lekòl pou nou, yo pote koripsyon pou nou, paske yo sèvi ak blòk kote nou rete a ki se Site Solèy, tankou m ta ka di l Bèlè tou, tankou l Solino Lasalin, tankou li Dèlma 2, yo sèvi ak zòn sa yo tankou gwo kwi pou yo mande entènasyonal la. E gen lòt enterè tou ki kache nan blòk kote nou rete yo, ki fè nou soti yon kote, yo fè chen manje chen, yo fè lonbraj nou ap goumen ak nou, kote yo ba nou zam pou nou pwente sou pwòp tèt pa nou. Lè m rive nan fowòm nan, m wè plas mwen pa la, m pa gen mo pou m plase, m santi tout sa k ap fèt yo se zanmitay. Lè pral gen pou siyen akò oubyen nòt ke yo te gen pou sòti an, sa ki te domine m, se ke nèg yo te di m, Arly Larivière siyen, poukisa mwen menm mwen pa siyen? Men m di nèg yo, men mwen ak Arly pa menm. M pa vrèman konn kote Arly leve, men m konn se yon Kapwa, men m konnen Arly reyalite l jodi an ak reyalite m kounye an, depi lè m te siyen jiska kounye an pa menm. M sòti nan yon kominote ban m tout. Jwèt ke m te konn mare lan zòn kote m rete, se ban m tout. Se jwèt timoun ki pa jwenn anpil manje. Se doum gaz. Se jwèt timoun ki pa gen chans lan yon sosyete kote yo jwenn plis plas. M te soti lan yon sosyete kote m pa t gen anpil chans. But, m pa ka, sou pretèks Arly siyen pou m ap siyen tou. Monchè, sa te vin fè ke m gon pakèt ènmi, on pakèt, sa te vin fè m gon pakèt ènmi, on pakèt moun ki konprann ke mwen awogan. Wi, yo konprann ke m awogan, lefèt ke mwen pran desizyon k ap bon pou kominote m, desizyon k ap bon pou moun ki nan Site Solèy depi lapli pipi yo inonde, reyalite atis ki sot nan kominote kote m sòti yo, m di non. M di fò m revandike konsa nou sòti avèk de twa jèn ki te kòmanse kwè nan yon nouvo diskou, nan yon batay jèn gason men pwòp. Nou sòti yon nòt sou non Jenès men pwòp, kote Kino pral oblije mete m deyò. L pral mete m deyò paske l di m ke nèg yo pa renmen demach mwen an, nèg yo twouve m awogan, m agresif. Yo te menm jwenn pretèks ke gen de nòt anndan gwoup la ki te pran lari. Se sa ki te sòti. Epi bon, m deyò, epi ann di ke Laplanta tou te sòt te fè bri ak sa. Pa t renmen jan yo te mete m deyò a. E lè m te deyò tou, m te kòmanse pran sant anvan akò oubyen nòt sa sòti an ke Jovenel te gen zanmitay li anndan gwoup atis ki gen pou pran desizyon yo. Paske youn nan bagay mwen konprann TT, mwen konprann ke nèg yo manipile opinyon an e se petèt grenn pouvwa ki se PHTK ki rive manipile opinyon an konsa. Tankou ou gen enpresyon yo fè pèp la kwè ke se pouvwa inosan. Se tankou m ta ka di w w al nan eleksyon pou prezidan, w al nan eleksyon pou senatè, depite ak lòt, epi w rive nan kad yon pwojè pou chanje sa, e tout moun te konn ki Ayiti l te ye avan ke nèg yo te vin nan Ayiti sa a. Yo fin pran woulib depi 2010, Hillary Clinton bay woulib, bay pouvwa. Yo vin reprann ankò, ann di yo gen sou 12 an la a. Epi yo fè moun konprann ke se pa yo menm. Lè yo pa di w se boujwazi an, byen ke se alkolit yo, se frè jimo yo, men yo di w se opozisyon an. Mwen menm m fè pati de opozisyon an, paske m pa yon opozisyon pikpòkèt, m pa yon opozisyon pase isi m ap rankontre lòt bò. M se yon jèn gason ki opozan paske m gen yon diskou ke m pa redije, ke m ap viv chak jou, diskou grangou, ensekirite, blakawout, chomaj. M sòti paske plas mwen pa t la. M sòti men yo te moute yon machin pou yo te detwi m nan lide. Yo te moute yon machin, apre sa, yo te moute yon machin pou yo te fin avè m. Yo te moute tout yon laboratwa paske se mwen ki te bèt nwa a. Se mwen ki te mal kanpe a. Poukisa w di yo moute yon machin? Paske te gen anpil ti koze t ap di. Se vrè ke w te gen menas pa rapò a aksyon n te poze sou jete flè lòt bò a, sa te, yo te di ke, m sonje komisè gouvènman nan manda, misye di se pou destriksyon de byen piblik, se yon bagay difisil, men te gen lòt ti koze t ap di tou pa rapò ak, yo te menm site non Boulos ki ta ba w gwo lajan, e sa pral kraze sitiyasyon t fè ke bagay la tou depatcha nèt. Kisa k te verite ladan l? Wi, pa gen verite okenn kote. M pral di w yon bagay. Kiyès mwen te ye, ki kote m sòti TT? Mwen sòti lan yon fowòm ki te gen tout moun santi bon yo, tout moun ki gen sponsò, ki gen patwon, ki gen bòs, ki gen zanmitay. Ki kote m te konn jwe kòm atis? Pou kiyès mwen te konn fè piblisite? Si w ap gade sou dwèt ou, w ap konte ki konpayi te konn pran m pou piblisite. Lè m di w machinasyon an, se paske lè pou yo detwi w, yo itilize antouraj ou, sa se youn. Men tou, kòm yo pa bezwen verite sou ou, paske fò m di w, pou PHTK te jwenn agiman sou mwen, y al tcheke menm ti mennaj m genyen lè m te fèk ap fè mennaj, pou yo ka moute dosye sou mwen. Se lè yo pa jwenn dosye menm, yo itilize yon bri kouri, epi m tande gen yon gwo dosye. Men kwè m si w vle, pa janm gen yon jounalis ki rele moun ki di sa a pou di l kote w jwenn li, ki prèv, ki sesi. Jan w wè n ap lage prèv sou eleman k ap fè sosyal anba a ke arete inosamman, jan w wè n ap divilge chèk yo, pa janm gen moun. Ou di ke, ou tande on fwa se Boulos, on fwa se Dimitri, on fwa se Youri Latortue, yo ban m on pakèt adjektif. Men on fwa m pa janm moute sou rezo a pou m pwoteje pèsòn, paske mwen menm mwen viktim de yo tout moun sa yo n ap pale a. M panse ke m pa t ladann. M pa t ladann nan sans ke m se yon eksklizyon nan sosyete a. M te trè ekskli. Pa t gen moun sa yo yon fwa nan vi m ki te abòde m pou yon rezon oubyen pou yon lòt pandan m te nan lari a, pandan m te Site Solèy la. Men nan sa m vin renmen nan sa k ap rive an, sa m vin renmen nan sa k ap rive an, se paske jodi an li vin klè ke jwèt la gate. E se pa anyen ki fè nèg yo fè sòti sa yo. Rann nou kont de 2 bagay, nèg yo gen lwayote anvè zanmi yo, men yo pa gen lwayote pou peyi a. M ap tande Daniel Fils-Aimé, m p ap di m ap tande Bicha k ap di ke li gen lwayote anvè zanmi l Jovenel Moïse avèk Michel Martelly. Depi lè nou te lan gwoup la, se Michel Martelly ki t ap deside de tout sa k ap fèt nan gwoup la. Michel Martelly e Jovenel Moïse. Paske gwoup la. Se yon fowòm atis, à titre d'artiste, e pa t ansyen prezidan. Non, non, men li pa t parèt fòmèlman, li te gen de vizaj, li te gen de moun ki la, paske premye moun ki fè entèvansyon sou Zenith FM, radyo menm ou ye a, se te Tonton Bicha. Sa vle di, kòman ou konprann Tonton Bicha alepòk ap travay nan Palè Nasyonal, epi se li menm ki nan tèt yon mouvman kote n ap kritike yon pouvwa ki pa gen pouvwa sou sitiyasyon peyi an. Paske ban m di w, TT, nou pa konprann ke moun ki nan pouvwa se peye nou peye yo. Se touche yo touche. Yo gen machin ofisyèl, yo gen sirèn, yo VIP, n ap okipe pitit yo, n ap okipe madanm yo, yo vwayaje nenpòt ki lè, tout taks, tout frè peye pou yo. Yo se de moun ki deresponsablize pèsonèlman, ke nou bay responsablite Leta. Men, PHTK sa a moute yon gwo machin nan tèt pèp la ki fè konnen ke se boujwa k pa vle peyi fonksyone, ke se opozisyon k pa vle peyi fonksyone, ke nou bay pou boujwa pouvwa. Paske ann di ke se boujwa m wè k fè kanpay ak nèg yo. Se boujwa m wè k zanmi nèg yo. Se boujwa k ap antre kanntenè zam nan dwàn pa yo. Se boujwa k ap manipile opinyon an, k ap peye jounalis pou nèg yo. Se boujwa k ap fè jwèt palavire ak nèg yo. Poutan, nèg yo itilize menm diskou sa a pou yo jwe nan opinyon an. Pa egzanp, ann di ke m abite Site Solèy. Anfas mwen gen youn nan pi gwo boujwa ayisyen yo. M wè l gen bèl antant avèk Palè Nasyonal. Poutan, anfas nou nan Site Solèy, menm kote moun yo ap manje yo, se menm kote y ap fè bezwen yo. Sa vle di reyalite sa a te gentan nan gwoup la deja. Lè mwen menm mwen vin kite gwoup la, mwen vin ènmi tout moun e le pire c'est que m kite gwoup la, lè nèg yo ap fè mach la, m rele Fantom, m di Fantom, pral gon mouvman mach k ap fèt e èske l ap la? Paske ann di ke alepòk m te fin travay yon pwojè avèk Fantom ki t ap byen mache, m te toujou gen yon sèten lyen avèk Fantom. Fantom di a l p ap la paske l tande gon kesyon de 17 milyon, 77 milyon goud nan men Izolan. Kisa? M di konsa, kòman 77 milyon? 17 milyon? Non, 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 non. 77 milyon goud li di ki nan men Izolan. Oh, Fantom ki te lage bagay sa? Wi, li di l tande gen yon 77 milyon goud nan men Izolan, Izolan pran nan men boujwa santi a. Mwen m ap di w sa m konnen an konesans de koz. Ah, piga Izo rele la, non? Kounya, lè m rive lan site, lè m rive lan site, epi Iska fè konnen ke Micky, Michel Martelly di gon kesyon de 300 milyon goud ki debloke pou mach la. Kounya, lè m al konpare, lè m ap tande kiyès ki di sa, Michel Martelly, manipilatè, koriptè, epi m di, men non, kòman se Michel Martelly k ap kouri bri moun pran kòb, moun pa pran kòb, moun dis, moun dat. M di m pral nan mach la. Erezman m al nan mach la an nwa, paske m te rann mwen kont ke se yon sosyete kote moun ap mouri pil sou pil, pakèt pa pakèt, jounalis ap tonbe, etidyan ap tonbe, nan di, sitwayen ap kidnape, nou viktim de tou e de ryen, m di non, fò m prale kanmenm. Epi lè m rive nan mach la, pandan moun yo ap akize m de dis, de dat, m te twouve ke cha kote Izolan te chita, se kanaval li t ap fè. M moute, pou vin gen yon sètèn altèkasyon ki te fè gwo eskandal, ki ta pral fè m al reponn kesyon nan diferant radyo, paske tout lè m ap revandike a, gen anpil radyo ki pa t enterese avè m. Se lè gen bif ant Izolan avè m nan sou cha la, se lè sa gen yon seri de medya ki al ban m pale. Kounye a la, TT, se la bagay la vin fon arè. Men gon kesyon de kòb, kòb k ap pale. Mwen menm sa m te vle di, m te vle di sa k ap fèt la, m konn poukisa l ap fèt. M konnen Martelly bezwen refè sifas. E l bezwen lave lenj sal yo. Pou sa yo, gon seri de ajan nou wè ki te disparèt k ap reparèt. Sa nou wè k ap fèt la, se menm kou PHTK a n ap pran ankò. Anpil nèg ki pa t ka pale alepòk, ki pa t di si Jovenel t ap rele yo. Pa egzanp, m tande atis k ap di anvan mach la Jovenel rele yo, anvan mach la Martelly rele yo. De atis, de moun k ap vin di ke yo trè lwayal anvè Jovenel, yo trè lwayal anvè Michel Martelly, men ki pa janm lwayal anvè geto a, anvè Ayisyen ki fanatik yo, anvè moun k ap bat bravo pou yo, k ap soufri grangou lan kondisyon difisil, men yo lwayal anvè moun ki manje kòb Petro Caribe ki pèmèt ke nou pa gen yon lopital apre 12 an. Yo lwayal anvè moun ki kenbe pèp sa lan mizè, lan fè masak sou pèp, dedwane kanntenè zam lage lan men jèn gason, jèn fanm, dewoute yo de vrè reyalite yo. M vin rann mwen kont ke se te toujou manipilasyon, sa vle di mouvman atis la, se te yon mouvman pou bere pèp la, kòm y ap di pèp atis pa kanpe, Nèg yo voye yon seri de moun vin devan, vin satouyèt nou, vin fè nou konprann, vin fè nou pran zannana pou sizàn. Lè nou panse se yon mouvman ki t ap fèt pou pèp, e se yon mouvman ki te trèt, yon mouvman ki t ap manipile opinyon an pou te rann mesye yo pi fò toujou. E mwen menm, erezman m te detache m de sa, e m peye sa trè chè. Lè w detache w de yon gang ki, malgre tout kidnaping, malgre tout mechanste, tout krouyote, depi yo jwenn pou yo fè kòb, yo fè kòb kanmenm, si w san pèp ou pa. M detache m de yon seri de gang, jan yon atis sot di an, pi gwo gang ki egziste ann Ayiti yo, se lan swadizan HMI la li ye. M panse ke jodi an m santi m gen yon sètèn libète, m gen yon sètèn, m ka respire. Paske jodi a, jan m ap di an, se yon gwo konplo k ap fèt la. Gon bagay k ap moute, se poutèt sa nou wè zen an eklate. Gon bagay k ap di, gon bagay ki vle fèt, gon bagay ki dwe fèt. Mwen, mwen sòti pou m di veye yo. Kote yo te ye. Non men e sa m ta pral di w Mathias, paske 1 an aprè l'assassinat du président Jovenel Moïse, gen poukisa nèg yo fè sòti sa nan medya jodi an, kote ke bagay sa pran rezo sosyal yo, m ap gade gen anpil kote se vwa Bicha, se vwa Ti Djo k ap pase, Kisa w panse ki sisite yon tèl deba nan moman aktyèl paske tèlman gen dosye nan peyi sa, ensekirite, kidnaping, poukisa se nan nivo endistri mizikal ayisyen an ke eskandal sa an plis vin eklate nan moman sa, nan kontèks aktyèl la? Kisa w panse de kache dèyè sa? Jan m di w lan ke gon gwo machin dèyè sa k ap fèt la. Yon moun k ap gade l k ap di, pa egzanp mwen gen de moun k ap opine, k ap di e zonbi Jovenel ap kale yo. Non, zonbi Jovenel p ap kale yo, se de zanmi Jovenel yo te ye. Se de moun ki pa t gen pwoblèm ak masak Lasalin paske depi non Jovenel ladan l yo pa kont li. Yo pa t gen pwoblèm ak kesyon Petwo Karibe paske yo t ap defann zanmi yo, yo te lwayal anvè zanmi yo. Se sa k fè m ap di Bicha pou l retire Bicha nan bagay la, pou l met Daniel Fils-Aimé, paske m pa kwè gen okenn chèk ki fèt sou non Bicha nan Palè Nasyonal. E sa k fè tou m di ke nèg yo parèt vrè vizaj yo. Tankou m te di Bicha sou yon panèl jodi an, m panse ke li lè pou yo, pou yo voye je yo gade pou yo wè pandan tout tan y ap rejwi, pandan tout tan bagay la te bèl nan men yo, li te bon nan men yo, li te toujou pa t bon nan men popilasyon an. Li toujou pa bon nan men sosyete sa a ki kore yo pou yo vin moun yo ye a. M panse yo bay sosyete yon bèl palavire, yo ba l yon bèl souflèt nan sipòte zanmi yo. Paske nèg yo sipòte Leta, paske se gras ak Leta pou yo gen nan fèt chanpèt yo. Nèg yo sipòte Leta, se gras ak Leta, Palè Nasyonal pou nèg yo gen ouvèti pou y al vann kat nan palman. Paske ou pa sansavwa gen atis w ap gade la, m pa bezwen site non. Lè yo sòti yon albòm, Leta annik achte l nan men yo. M pa sansavwa gen de nèg la ki antre anndan palman an, nèg yo achte tout kat pwogram yo. Menm ke w wè nèg la p ap vann kat piblikman, tout kat li achte deja paske nèg yo gen de zafliyans nan nivo Leta pou yo kontinye dekapitalize nou. Gen nèg ki vin jwe Ayiti, se machin ofisyèl ki fè toune avèk yo nèt. Atis ann Ayiti pa gen, pa dakò kanpe anfas Leta pou popilasyon an. Se popilasyon an k ap mache dèyè yo tankou chen fou, men yo menm, yo pa gen, yo pa konekte ak reyalite pa nou. Sa vle di, atis ayisyen yo, si e pou yo menm kanpe fas Leta, se kòmsi w te fè yon dezòd. E sa k fè, m sonje Fantom te di m sa premye fwa m kwaze l Sendomeng, li di, ou pa goumen kont Leta. M di, kòman pa goumen kont Leta? M di, non, men si Leta ap goumen kont mwen menm, dayè, fò m di w Fantom, se mwen k Leta. Se mwen k Leta paske se mwen ki kontribyab la, menm jan ak chak grenn moun k ap tande m la. Ou ka Jeremi w ap tande m la, jenn gason tande m, se ou k Leta, se ou k peye. Tout chèlbè w wè k ap fèt nan machin ofisyèl la, ou menm ki lan kwen Okay la, se ou k peye. Ou menm ki nan dènye kwen Okap la, se ou k peye. Se kòb ou, se kòb mwen. Ou pral di w pa peye taks, sachè dlo k nan men w kounye a, galon jui k nan men w kounye a, grenn sigarèt ki nan bouch ou kounye a pandan w ap tande TT a, taks li ye. Kay ou ap peye a, sak siman w wè k byen chè a, Digicel ou wè k ap souse w la, Natcom ou wè k ap prije w la, tout se Leta. Leta prèske gen 50 pousan sou chak grenn apèl ke w fè. Taks yo wo men wotè. Tout se Leta. Lè w di w pa peye taks sa, bliye sa. Ou peye taks byen rèd. Vès nèf ou wè k sou nèg yo. Machin ofisyèl pil pou sou pil, pakèt pa pakèt la. Kòb nou wè k ap gaspiye yo. Kòb nou wè, gagòt ou wè k ap fèt yo, tout se kòb Leta. Kòb Leta rive fèmen je atis yo sou lanmò Mèt Dòval. Kòb Leta fèmen je atis yo sou lanmò Gregori. Kòb Leta fèmen je atis yo sou lanmò Neti, sou lanmò pil jenn gason yo masakre lan geto yo, lan katye popilè yo. Kòb Leta fè nèg yo pa chante peyi ankò, nèg yo chante love pito pou yo pa denonse sa k ap pase. Kòb Leta fè nèg yo chante global pou yo pa lonje dwèt sou moun. Gon atis fransè ki di, ou pa ka atis san w pa gen klan, san w pa gen kan. Mwen menm mwen gen kan. Se pèp la. Mwen gen klan, se pèp la. Pi fò gwo jwè nou wè nou renmen yo. Paske nou toujou di moun k ap denonse vòlè se fristre yo ye. Pi fò gwo jwè nou wè nou renmen lan ekip Ayiti an, se moun yo k ap bay Ayiti otogòl. Pi fò jwè nou wè n ap bat bravo dèyè yo a, se yo k ap bay Ayiti otogòl. Paske yo lan konplisite ak Leta pou yo kontinye kenbe kapital yo. Paske si pa gen nan dwòg, gen nan koripsyon, gen sèvi ak koripsyon pou yo sa yo ye a. E sa fè se toujou menm yo menm, menmman parèyman. Se sa k fè pa ka gen renouvèlman nan klas atistik la. Pa ka gen renouvèlman, se toujou menm tèt yo ap wè. Paske yo mare sosis yo ak tout nèg ki lan Leta, ak tout boujwa, pou se toujou menm yo menm nan. Men y ap fè nou rayi yon moun tankou m, TT. Y ap fè yo rayi yon moun tankou m, yon moun tankou m p ap enpòtan. Paske m ap gade anpil moun k ap kriye lanmò Jovenel. M ap gade anpil moun k ap plenyen pou lanmò Jovenel. Men yo pa rann yo kont ke anvan Jovenel mouri, l masakre Ayiti. M tande Bicha t ap di, aprè Jovenel sa k pase? M di l, èske se mwen menm ki te siyen nòt oubyen dekrè ki te mete Ariel premye minis? Èske se mwen menm ki te aksepte gang ap fè masak pasi pala? Èske l pandan Jovenel te la, l te fè yon pwen pou l te moutre l ap fè pwosè Petro Caribe ki pèmèt ke, paske san yo pa rann yo kont, kòb Petro Caribe sa a, li pèmèt gen anpil timoun ki mouri lan geto a pou pwoblèm lopital. Li pèmèt gen anpil timoun ki kenbe zam paske yo pa jwenn lekòl. Li pèmèt gen anpil fanmi k ap viv lan malsite ki oblije kite pitit yo pran zam depi piti paske pa gen lojman sosyo. Li pèmèt anpil timoun sot an pwovens paske pa gen modènizasyon, modernisation de l'agriculture, ki pèmèt yo vin pase mizè. Se sa k fè w ap wè pifò jèn gason ki bandi lan geto a, se an pwovens yo sòti. Paran yo pa kapab avè yo, yo vin Pòtoprens, yo vin vann kann, yo vin fè tout ti bagay ou konnen m konnen, epi lè yo lonje yon zam ba yo, yo santi yo delivre. Jodi an fòk nou klè, twòp demagoji, twòp mechanste, atis yo se yon rido yo ye. Yo bare tout kruyote a. Se sa k fè w ap wè, malgre tout kidnaping, tout bagay, ou wè Sumfest fèt. Nèg yo konn ki bouton pou y al peze pou stop kidnaping nan pou Sumfest fèt. Nèg yo konn ki bouton pou y al peze. Wi, yo konn bouton an. Se gwo bagay ou di. E nou pral kite w ale paske gen lòt, plizyè lòt pwen nou pral pale Mathias. Men, m tande Ti Joe nan premye entèvansyon misye, li di ke pi gwo gang nan se anndan etchenmay la li ye. Ou konstate sa tou? Yo di gen anpil gang anndan endistri mizikal ayisyen an. Men youn nan pi gwo gang yo se Michel Martelly, ki kote l ye? Oh. On gwo bagay ou di la. Michel Martelly se bòs tout atis ki nan mizik an Ayiti. K ap mennen. Rete. Depi w ap mennen ou sou on stage toutan ou se moun Martelly. Paske pi fò pwomotè w wè ki pa ka afiche Martelly yo e paske yo pa kapab vre. Pi fò pwomotè yo se moun Martelly. Pi fò endistri an nan men Martelly. E menm kon w wè ou pa wè Martelly yon kote, l gen anpwent li yon kote. Pi fò atis ou wè k ap pale, k ap fè bri, tout se sòlda Martelly. Swa yon fwa Martelly te ouvri yon pòt pou yo, li te ouvri yon fenèt pou yo, li te ba yo pase, li te sibvansyone yo, li te ede yo. Paske misye gen anpil jenewozite anvè anpil atis ke w ap gad nan biznis lan. Se sa k fè w ap wè, kote atis la ap pale de tout bagay, li p ap pale de kòb Petro Caribe. Di m nan atis sa ou wè k ap fè bri an, kiyès ou janm te wè ki te parèt a yon pankat kot kòb Petro Caribe a? Ou p ap janm jwenn bagay konsa. Paske lefèt ke non Martelly ap site nan Petro Caribe a, gen yon pakèt atis ki p ap janm di pawòl sa ak bouch yo menm. Paske Petro Caribe a se yon tèm ki p ap bon pou Martelly. So jodi a ou wè tout bri k ap fèt la la, se phtk k ap tounen a la surface. Tout moun y ap pran woulib sou lanmò Jovenel, senpati yon pakèt inyoran ki pa rann yo kont ke Jovenel te vin fè kapital politik li, kapital ekonomik li sou yo. Se vre misye mouri nan de kondisyon ke nou pa ta swete, men li mouri paske depi w manje lajan Chango w ap peye Chango, depi w trayi la fòk ou mouri la. Misye trayi bon zanmi l, misye manje lajan yon seri de moun paske l te bezwen pran pouvwa a tou lè kou. Yon nèg ki pa t pare pou pouvwa, se yon nèg ki sot nan yon sektè kote l ta sipoze fè 1, 2, 3, 4, nèg yo mete l nan 10 pou l ka bare pwosè Petro Caribe an. Li vini efektivman l fè pèp la, yo manipile radyo yo, achte yon ekip prezantatè, achte yon ekip radyo, achte yon ekip animatè, achte konsyans pèp la, fè pèp la kwè ke Jovenel te gen yon bèl diskou swadizan kontre boujwa, men m panse se prete l te prete l nan men Aristide. Rayi chen ti dan l blan, premye prezidan depi lè l pè, li t ap goumen legliz. Se pa pandan l vin chèf non. Depi lè l ap goumen legliz, li t ap denonse klas boujwazi sa ki pa bon. Depi lè l anndan legliz, li t ap denonse entènasyonal la ki met pye sou kou nou. Epi lè l vin moute vre, 1, 2, 3 koudeta. Rayi chen di dan l blan. Jovenel prete yon diskou swadizan di se li k vin avèk bagay boujwa pa bon. Pa gen moun ki konn boujwa bon. Se Leta w ki pou bon pou l kanpe fas a fas ak yon boujwa ki retisan. Se Leta ki gen lapolis. Se Leta ki gen pò avèk dwàn yo. Se Leta ki dwe kontwole peyi a. Se paske nèg yo, pou yo pran pouvwa, yo mare sosis yon ekip boujwa santi pou yo ka mete nou anba bòt moun sa yo, sektè ekonomik lan. Men jodi a, fò m di nou sa, manipilasyon sa w wè k ap fèt sou rezo yo, se yon plan byen detèmine. E deba nou wè k ouvè la, li nan avantaj Michel Martelly, paske li bezwen tounen nan opinyon an. Li santi yo bare l agoch, yo bare l adwat, y ap veye l agoch, y ap veye l adwat, pou l refè sifas avèk phtk, pou l reklin tèt li, gon bagay ki lage nan lari a. E sa k lage nan lari a pa lòt ke pou fè misye tounen. Nan w ap pale, ou pale anpil koze. Ou wè kesyon mayo, nèg y ap pale pankat, mayo, etsetera. Fò m di w, ou pa bezwen anpil bagay pou fè yon manifestasyon. Ou konn sa w bezwen pou fè yon manifestasyon? Ou bezwen yon pèp ki grangou, k ap sibi, k ap toufe. Ou ka gen enterè pa w pou pran lari a. Men depi w di w ap sòti nan lari a pou ensekirite, pou enjistis, pou kidnaping, pou pwoblèm gaz, w ap jwenn yon pakèt moun swiv ou. Men nan kounye a, si yo di m kote atis yo te jwenn mayo a, m ap di mwen menm mwen te konn fè 300 mayo pou yon monnen. Paske ann di gen nèg k ap fè mayo Site Solèy, se pa siperyè, nèg annik plake yon bagay. Si nèg yo vle fè w konnen gen yon gwo kòb ki te bay sou kesyon mayo, m ap di manti. Si gen moun ki te met kòb deyò pou manipile sa k t ap fèt nan lari a, l rele phtk. Antouka. Yo te gen yon pakèt jwè atè a. Wi, nèg yo gen anpil jwè nan tout nivo. Wi, yo gen yon pakèt jwè atè a. Enben, Mathias. M ap pwofite, m ap pwofite salye Reynaldo Etienne, Georges, Georges, paske yo te sèvi ak yon bagay ke l te di pou te manipile m. Li fèk ekri m pou l di m li branche TT. M ap salye Georges, m ap salye pitit li, madanm li, k ap tande emisyon. Misye pa gen kont avè w vre, paske yo di misye gen ti pwoblèm avè w e kesyon lajan k divize nou. Non, non. Tout jwèt ki t ap jwe a, se te pou detwi m nan opinyon an. Paske menm Jòj, yo pa tcheke l paske yo konnen l p ap kenbe sa l di a. Paske menm li menm, wi, li menm li konnen se manipile yo manipile l pou manipile opinyon an. But li menm tou li konsyan ke mwen menm avè l sot nan menm reyalite. Sa vle di jodi an, bagay la eklate nan lari an, kote tout vrè nèg. Paj ou toujou rete Mathias Saint Georges. Wi, nou fon batay ansanm, nou sot on kote ansanm, nou se bouda chire ansanm, pitit sòyèt ansanm, moun ke yo pat bay espas ansanm, yo pat bay plas ansanm, nou gon batay nou fè ansanm. E sa k fè, lè sa tonbe nan opinyon, gen moun ki panse m pral kanpe ap bif avèk Jòj, men non. Pa paske m lwayal anvè Jòj, non. Paske m konnen Jòj konn reyalite m, paske tout pandan batay sa, Pitit mwen lan Site Solèy li rete TT. Lè nèg ap di w gen gwo kòb lanmò, ou gen gwo kòb boujwa, ban m di w TT. On moun tankou m, nèg yo te konnen m ta ka met 3000 moun nan lari? Non, li pa t ap fasil. Kote m te kapab? E w te kòmanse pran dimansyon vre la, tèt chaje. Non, men, se te lan lide pou yo detwi m nan opinyon an. Paske m te deranje. E m ap kontinye deranje paske m ap bare yo agoch, m ap bare yo adwat. Afè atis k ap sòti, k ap denonse lòt, pa okipe yo. Se de bon zanmi, se yon plan k konsa, plan sòti. Pou distrè nou. Pou distrè nou. A ben, pa gen pwoblèm. Mèsi wi Mathias, se te yon plezi. N a fè yon repale yon pwochèn fwa sou lòt bagay plis politik. Pa gen pwoblèm TT, se yon plezi. Mèsi anpil, men m ap raple w sosyete a dejwe nou frè m. Kenbe la.